Glwa m yo te swaf, m vin ba yo dlo. Bonjou bonswa tout abone yo nan group yo kòman nou ye jodi a nou pote yon lòt video pou ou kote nou pral fè yon ti pale nou de 5 bagay ki kache nan video Wendyy an ki se long vi ou a. Avan n kòmanse pa bliye kite yon like nan videyo a epi si w potko abone tou fè sa pou kapab ankouraje nou nan travay n ap fè an. Premye bagay ki kache nan videyo a se fason Wendyy ap leve an. Pa bliye ke nou menm lèzòm nou fèt de pousyè. E si n ap byen gade nan videyo an lè yo fin vide posyon an aprè lè yo fin vide l epi Wendyy li menm ap soti anba sab lan. Dezyèm bagay ki kache nan videyo a se konsènan koulè yo. Nan yon videyo, koulè yo toujou gon gwo siyifikasyon e nou pral pale nou de koulè ke Wendyy te chwazi nan videyo yo, kisa yo sinifi egzakteman. Nan videyo a nou kapab remake ke Wendyy vini avèk yon drapo ki gen W ladan l e W a ekri an koulè ble. Nòmalman, koulè ble a sinifi fidelite, sajès, konfyans epi lafwa. Se siyifikasyon sa koulè ble a genyen. Dezyèm bagay la, nou kapab wè Wendyy itilize yon koulè wouj nan videyo a ki se koulè Casa de Papel lan. Koulè wouj la li menm sinifi pwisans epi fòs. Moun ki an wouj yo se chinwa yo epi nou kapab wè Wendyy li menm te fè diferans lan, Wendyy te abiye an nwa. Moun ki an wouj yo reprezante chinwa yo, pwisans epi fòs. Twazyèm bagay la nan menm dosye koulè sa, rad nwa ke Wendyy itilize an, li menm li sinifi enpenetrab, imilite, sekirite, distenksyon. Twazyèm bagay ki kache nan videyo a se fason Wendyy ap monte nan syèl lan. Nou kapab remake ke l ap monte menm jan avèk Jezi, tou vivan, sa vle di li imòtèl. E nou kapab remake tou lè l ap monte an, li gen rad nwa la sou li, ke jan m te di nou an ki sinifi enpenetrab, imilite, sekirite epi distenksyon. E nou kapab remake tou ke moun an wouj yo antoure l ki sinifi chinwa yo. Se pou rezon sa k fè rad nwa la li menm li pran l ki sinifi sekirite an, sa vle di chinwa yo antoure l, pyès moun pa ka touche l la. Katriyèm bagay ki kache nan videyo a se Juda, moun nan kòmansman an ki te di l ta pral pran plas King nan. Si nou byen gade n ap wè nan fen videyo an, Chinwa yo retire mask lan nan figi misye al avè l epi yo kite misye ret chita nan dezè la pou kont li. Mèsi paske w te gade videyo a jiska lafen epi pa bliye bay videyo a yon like si w te renmen l, kite yon kòmantè pou w kapab ankouraje sa n ap fè a. Pataje videyo a avèk zanmi w, fanmi w, pataje l avèk chinwa ou konnen ki t ap renmen jwenn tout ti detay sa yo. Tchaw, n ap tande vwa m ankò nan yon lòt videyo. Ke pèsòn pa di m tounen m pa talan kenn kote.